W ap ban nou bagay nou fre. Yo, ann klarifye bagay la pou misye, men. Yo, wè dife li kò di bò la, men. N ap fini etenn misye. Alò, sa w ap ban bagay la ki pa fonksyone avè w ankò, frè. Dat m ap tann li la. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Tèlman mal non, men te gen twò anfòm paske depi lè w vin anlè a la ti sou lèv. Genlè gen kèk moun ki sot fè w kontan anlè a. E sa t ap siveye? Bon, pa tèlman sa non. Depi w sot fè m fè tout tan sa la. De di m ap lage depi a inè tan, depi bon mwen midi edmi m la. M ap tann, m ap veye w, m pa janm jwenn. Epi kounye a e dezè li ye la. Sa vle di depi a inè edmi m ap lage a, depi lè sa m te rive? Ya, men m ap tann ou lontan. Tèlman sa w pral di a enpòtan. Bon, antouka sa m di w, sa m konn di w pa janm enpòtan. Ki enpòtans yo bay ou menm? Se sa k pou w pa janm ban m repons kesyon la. Sa vle di ou toujou ap tann yon repons? Bon, anfèt, kisa m fè menm Dada? Hein? Sa vle di pou tout sa m fè, m pale avè w, nan ki lang pou m di w sa ankò? Pa di l ankò, w pa oblije di l yon lòt lang. Jis pa di l ankò. Men kijan w vle m pa di l pandansetan nan mwen menm? M renmen w, m di w sa, chak lè m di w sa, w pran sa alalejè, w pa janm di m anyen. Ou konn sa ou fè avèk lanmou ke w gen pou mwen an? Fouye yon tou, mete l. Lè konsa w p ap gen lanmou pou mwen ankò. Ou panse ap gen yon tou k ap ka kenbe lanmou sa m gen pou ou an? Youn nan sa w di yo la pa konsène m, epi l pa enterese m tou. Bon kounya, m apèn gen frè m ki sot mouri, sa poko menm gen 2 mwa. Si m ta di w wi m renmen ansanm avè w, ou t ap kwè m? Se vre se frè w ki mouri, men pa bliye se yon bon zanmi li te ye. Se vre w ap travèse yon moman ki difisil, w ap panse a frè w ki mouri. Men pa bliye sa m santi pou ou a pi fò. Se yon bagay m ka di m pa ka kenbe ankò, m pa ka sipòte. M vle w konprann mwen Dada. Sa e pa Dada? Ah bon. M met Dada lekòl epi pou Dada kapab ap pale avèk ti gason. Misye toujou. Babe, m vle w ban m chans mwen. Silvouplè. Silvouplè. Dada, sa m wè la? Manmi? E pa lekòl m mete w? Wi, manmi. E sa m wè w kanpe ap fè la? M ap pale ansanm ak manmi. Ou pa bon zanmi non. Se pa liv ou avèk kaye w ki zanmi w? Epi tou nan lari ou kanpe ap pale avèk jenn gason. Se yon kondisip de klas mwen fè. Ki te mele m kondisip de klas ou? E nan lari a ou rete? Epi tou m pa ba w zanmi non. Se pandan m ap sot lekòl la epi m jwenn li kanpe la, m mande l poukisa l pa al lekòl. Se pa anyen non. Ou pa gen telefòn, ou pa gen telefòn? Nou pa kominike nan telefòn pito? Ou oblije kanpe bò lari a? E tifi ou ye wi. Pou pwoblèm. Ok manmi, sa pa fèt ankò. E ou menm jenòm, kiyès ou ye? Bon. Bonswa madam. Non pa m se OG Boy. Mwen se zanmi Dada jan l di w la. Rezon ki fè wè se la nou kanpe n ap pale. M te gen yon enkonvenyan, m pa t ka al lekòl jodi a, e pandan m kanpe la, m wè l ap pase. Li tou apwoche m pou nou pale, pou m mande m sa k fè m pa t al lekòl. Men pa anyen ankò non. Ou pa gen nimewo telefòn li? Ya, sèl fwa m gen nimewo telefòn li, men nan moman telefòn mwen pa gen chaj. M ap swiv nou lontan la wi. Nou fè anpil tan la ap kominike. Men e sa m di w madanm. Mwen di w se pandan n ap sot lekòl mwen m te kanpe la. E m pa t menm konn si m ap kwaze avè l menm. Epi l tou apwoche m pou m mande m sa k fè m pa al lekòl. Li tou ban m de nòt, li tou di m men kisa yo bay lekòl la. M pa wè kaye nan men w non. Men manmi, se pa yon kaye nou itilize. Manmi, m pa fout manman w, pa rele m manman. Dezole. Se jis e liv nou itilize, li te di m men nan ki paj m ap jwenn leson ak devwa yo. Se liv nou itilize, li di men nan ki paj. Pitit mwen mouri nan zòn nan, m pa menm konn se pa nou menm ki fè konplo nou manje l ban mwen. Men madanm, m pa jan de moun sa yo. Li pa t make nan figi w non. Se vre li pa t make nan figi m, men m panse Dada se nan menm lekòl li ye avè m. Si l te wè m te jan de moun sa yo, pa t ap menm nan pale avè m. Epi tou Dada, m pa di w m pa ba w zanmi? M pa t di w sa? Fout ou lakay. Bat lè m rive m pa pase sou fi an. M fache. Hey! M la. Awa Dada m te nan pale avèk Nan lari a, l kanpe l ap pale avèk Wi, nan lari a. Ou pa rele l la, E sa m ap di w la kòmè? E sa m ap pale w la? Ou konn bèl konsa. Gras Bondye. Zanmi. Ban m kòb la non. Oh. Bon. On peyi tou pa bon kòmè pou m kanpe nan lari a pou m ba w kòb? Oh. E si m fin ba w kòb la epi yo pran l nan men w? Non, pa yon sa. Oh, on zòn chaje moun ap pase. Avanse kòmè, avanse, avanse. Kòmè, m pap ba w manti. On otèl anlè a la, m gentan peye yon chanm ladan l. Sa vle di, w ap chita, nou pale, epi m ba w kòb la. Oh, m pa gen randevou otèl ansanm avè w non. Ah, bon, men pa de kesyon de randevou otèl. Di m pou m jwenn ansanm avè w. Enben wi, m rele w pou m ba w kòb la, pa vre? Men m pa ka kanpe nan lari a pou m ba ou l. M pa gen randevou otèl ansanm avè w. Kòman nan otèl la? Ah, bon, m pa ka kanpe nan lari a. Kòb la sou ou la tou ban mwen. Kòmè, m pran 50 000 dola pou m kanpe nan yon lari pou m ba ou l? E ou sot lakay ou ansanm avè l? E ou menm ki sot lakay ou ansanm avè l la? Sa se yon lòt bagay, kòmè. Pa gen moun ki konnen si l sou mwen, men pandan m kanpe nan lari a la, mwen ale l ba ou a la. Tout je gentan bwake sou ou. Fò w ka konprann. Se sa k fè m gentan peye anlè a la. Nou prale, n ap chita, n ap pale, epi m ap ba w kòb la kòmè. Dayè m konnen se fanm ou ye, lè m ba ou l, e nan soutyen w pral mete l. Men lè m ba ou l la, sa m ap di kòmè m ale kòm. Mezanmi. Yo. Konn ki rezon k fè m rele w la menm? Paske mwen nan zòn nan menm, se ou menm ki pa janm nan pale a moun. Ou toujou safe. Kòmsi mwen nan ou mwen diferan menm nan zòn nan frè. Se sa k fè m rele w jodi a menm. Paske m twouve m nan moman la tèlman difisil menm. Se kòmsi m gen pwoblèm? M deja ka prezante m sa pa pwoblèm mwen konnen non. Pa gen anyen ki tye tèt mwen non frè m. Sa w di konsa la? Kòman se tèt mwen la? Sa fè menm si ou mwen li menm. Se ou m rele menm pou m pale avè w menm, petèt menm ou te ka ban m yon ide menm, ou ka ban m yon konsèy menm. Paske yo, m pa k viv menm. M pa k viv menm. Initiating system one. System one loaded. M bezwen ka wè gen de patnè m konn ka di konn poste avè yo, viv avè yo. Te ka sanse di e frè m. Men gen yon bagay ki vin rive m menm, yo, bagay sa menm, yon bagay m pa ta dwe di moun. Fò m gad si pa gen moun k ap tande m menm. Yon lè konsa menm, pandan nou twa chita ansanm, n ap trip menm, nou konnen e ti jèn nou ye menm, n ap trip. Epi nou te gon ti aktivite nou t ap fè menm. Nou leve n al jere menm. Pandan n ap mache sou wout la konsa menm, nou jwenn yon zam atè a. Yo te gen otorizasyon pou n egzekite konbyen moun? Yon sèl. E konbyen moun ki egzekite? 4 moun. Nou deja jwenn sanksyon nou nan men sistèm nan. Depoze. Nan minit ke n ap pale a la, nou deja gen 2 ajan ki te komèt yon erè menm jan avèk nou, ki alarechèch nou pou l egzekite nou tou lè 2. E si toutfwa, nou ta renmen ret an vi, 2 ti jèn n ap gade sou ekran an, yo chak la gen yon 9 milimèt nan men yo. Nou gen otorizasyon pou n egzekite 2 ti jèn sa yo e rekipere 2 9 milimèt yo. Pou pwoteje tèt nou, lè 2 ajan sa yo ta deja rive sou nou. Al depoze zam yo nan tiwa ki ouvè a. Se swa yo menm oubyen se swa nou menm. Bòn chans. Si pran zam nan men nou, n ap tiye moun avè l. Ok. E moun li tiye a menn, se yon nèg menn, m te ka di yon patnè m menn. Mwen menm a misye nou konn pale menn. Yo, misye menm gon sèl m ap kritike menn. E sè a menn, sè a pran lapèn menn, pale, paran sè a menn, pran lapèn pale, kriye menn, yo, mwen m fè pòz pa konn anyen menn. Yo, konsyans mwen yo, shit, konsyans mwen vin ap manke m dega menn, kòmsi menn, m santi m pa k viv menn. Manje la m pa ka manje menn, m pa ka bwè, m pa ka fè menm dòmi m pa ka dòmi, kòmsi chak lè m dòmi menn, m gen pa mwen te tiye frè m, kòmsi m wè frè anfas mwen menn. Bon, ban m di w yon bagay, baz. Kòm yo toujou di sa, sa w frekante e li w ye, baz. Ou konn sa m vle di? Se vre, se misye ki tiye patnè w la, se pa ou menm ki fè mo a. Men pa bliye, sa ap mare ap mare nou tou a mesye. E si gen yon lòt bagay ki pou pase ankò, si gen yon moun m ka di ki pou viktim, pa panse se sèl misye k ap viktim. Paske ou menm ou te pami nèg yo tou, baz. Frè m. Ou konn sa m vle di w? E pou m byen di w menn, Wè vi geto sa fò, se konsa l ye baz. Ou pa ladan l, ou sible. Bon antre ladan l, bon e sa nèt baz. Konn sa m vle di w? Nan san nan san nèt la. E èvè jan, yo, jan m wè bagay yo ye la menm, bagay yo melanje nan men m baz. Konn sa m vle di w? Ou konn sa ki pi frajil la menm, ki vin pi trajik nan istwa a menm? Yo. Sa l fè mò a menm nan, li fin tiye moun nan menm. Nou konnen menm misye stil toujou gen yon sans chen cho lakay li menm. Genlè gen yon lòt moun ki wè l menm. Ou genlè gade dosye sa? Wi men. Mesye, dosye. An pral depoze l. Wè dezyèm mo sa mwen, m te oblije pike ladan l. Yo, tankou la Fè misye pale, fè misye pale. Fò pale, ki moun sa yo, mesye? Ki moun sa yo? Bon patnè men m gen bò lakay m pou m jwe a misye men tout sa m gen m pataje a misye. Yo, Serye a sa m di a. Mesye, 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 nou serye. Fucking lage m yo frè. Pa tiye m non mesye. Yo, se ale yo tou ale. Premye piti gason. Shit. Yo, yon sèl grenn bagay m ka di w brother. Mwen sèl konsèy m ka ba ou, wè gang sa baz, pa gen yon jwèt ladan, pa gen game ti bebe ladan monchè. Ou wè sa m vle di w? Yo kote w antre a la baz, pa gen fè bat matche. Ou antre, ou antre nèt. E sèl grenn bagay m ka di w, sèl konsèy m ka pote pou ou baz. Kòm ou gentan kòm ou gentan enplike nan zak malonèt sa yo baz, sèl grenn konsèy m ka ba ou, si ou kontinye nan sa w ap kontinye an baz, ou pa bay vag, ou ka rive pèdi vi w. E lè m di w pa bay vag la baz, se pa sove non, ou pral sove. Ou mèt sove y ap jwenn ou. Nenpòt kote w te ap jwenn. Lè m di w bay vag la, w ap pran zam nan ki nan men misye a, w ap pote l bay lapolis. E sa w ap fè ankò, w ap di lapolis yo konsa ke ou te fè 2 mò baz. Bon sa vle di? Serye menn? Yo, se konsa m te ka ba ou baz. Bro, non men. Yo, bro, yo, bon lòt kesyon. Sa pa bon non bro. Li pa bon? Non bro. Ou prefere pa di ou? Ou gen vi de rezèv? Ya, ban m di w men. Pa bliye menn pot zam nan anprent nou gentan sou li menn. Sa se youn. Yo panse m pral antre m pot zam nan ok lapolis men zam nan sa m tounen al lakay mwen menm. Sa te panse menn? Bagay yo te fasil konsa? Jis ou fè tèt moun epi lage pye w? Baz, di moman ke ou te gentan tiye moun yo frè, fò w peye pou tout krim ou fè yo wi baz. Ou wè sa m vle di w? Yo pa gen lòt solisyon, pa gen lòt chwa madji. Pran zam nan, pote l bay lapolis. Epi yo, Pran konsyans de inyorans ou menn. Banm fè w yon rechèch. Just avwe tout mal ou fè yo baz. Sa ou fè yo. Si w nan yon kay, ou met dife nan kay la. Aprè sa ou soti deyò a ou jwenn yon pakèt bann moun k ap di w ou pa dwe fè sa, ou pa di si, ou pa dwe pa pou peye sa w fè a. Ou al antre anndan w ap boule, w al boule tèt ou. Yo, sensèman, ou tèt di anpil baz, tèt ou di. M panse ke si w te vin la, se yon konsèy ou te vin chache nan men m. M gen enpresyon konsèy m ap ba ou a, se pa sa w vle. Se pa konsèy ou te bezwen. Yo, bro, si m pa t vle, m pa t ap rele w menm. Baz. Ok, kijan w pral santi w menm? Ou tande m al nan prizon, m ap fè semèn m pa ka. Ok, pa gen pwoblèm non. Ou byen di kòman m pral santi m al nan prizon. E menm tou kòman m pral santi m tou pou m pran nouvèl, pou m pran nouvèl ou fè tèt ou nan lari a. Ya. Wè la bro. Wè la. Kòmsi men vin pran bouraj de crâne men. M pa konn sa m fè men. Yo. E m p ap kite, m p ap kite, m p ap kite moun al met men sou mwen pou yo tiye m menn. Enben, sa w ap fè nan ka sa? Ou gon lòt plan B? Ou gon lòt solisyon? Ou gon lòt bagay dèyè tèt ou? Kisa w ap fè? Nan ka sa menm, m poko wè sa m fè menm. E talè a w apèn sot di m, depi yon moun, yon premye moun wè, yon dezyèm moun wè, bon men menm m la, mwen vin kote m la, ou vin pale sa ansanm avè m, menm menm tou m ka pèdi fi m. Non, se pa monchè. Pa non bon, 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 e sa l ye, e pa mal pale sa w di baz. Men menm sible tou. Ok. Youn nan rezon ki ka koz ou pèdi vi w, sof si w pa renmen. Kisa? Yow, m talè m pa konprann. Ou vin la baz w ap fè m menas menn. Yow, se pa menas menn. Se yon bagay ki lojik m di w. Se pa menas, bagay ki lojik. Sa w ye, lojisyèl ou ye? Pa kesyon menn. Yow, ban m di w. Wè si w wè m rele w la menn pou m eksplike w sa menn, se paske m gentan gon fèm asirans nan ou, m gon konfyans nan ou. Yow, sèl sa m ka di w baz, ou ka sezi wè si tèt ou fè anpil baz. Ou vin la w vin bay nou konsèy w ap fè m menas. Wè la, si w rantre nan lojik menas lan. Bro, ban m di w bagay, se pa paske w wè m poze non baz. W ap monte sou mwen konsa. M pa monte sou ou. Bro, yo, kalme w menn, kalme w. M pa monte sou ou menn. Bro, depi la m pran konsèy baz. So, konsèy pa w la pa bon ditou baz. M pa vle al okenn kote avèk sa w ap fè. Sa m vle di. Yo, kòmanse pale la ankò. Mwen ka vin paske gen bagay se mwen. Mwen ka vin fè moun sa. Fò menas mwen, se di sa deja. Kòm ou di tout mannyè ki pral. Epi nan bagay m ap di nou, Yo, m fè ton jere vi tande papa. Yo, m jwenn youn nan nèg yo wi menn.